Objektif konferans sa a, se pou n denonse konpòtman lapolis ki pran lòd nan men DG PNH la, Vladimir Paraison, Chérubin Vladimir, pou yo maspinen moun k ap revandike lavi, ki pran lòd tou nan men boujwa santi klas ekonomik la, Reynold Deep, Andy Aped, Core Group an jeneral, pou tire sou popilasyon an, kote plis pase 23 moun blese pa bal. N ap di tout peyi a ayibobo ki kenbe fèm devan desizyon kriminèl Ariel Henry a, ki pran pòz li se towo gwonde, jodi a pèp ayisyen fè l konprann li poko janm towo. Se tout rezon sa yo ki fè nou menm nou mete nou byen ba pou n salye fòs ak kouraj moun Okay, Okap, Jakmèl, Jeremi, Akayè, Kabarè, Senmak, moun Gonayiv ki pa janm lage batay sa. N ap di pèp Site Solèy la bon konba. Malgre nou gen 23 moun ki pran bal, moun yo di yo p ap dekouraje. Se tout rezon sa a, nou menm ansyen prizonye politik yo, nou di nou p ap pran nan pwovokasyon pèsòn. N ap kenbe fèm, n ap kenbe liy nou pou n mennen pèp ayisyen kote li vle ale a ki se nan wout chanjman. E n ap lanse yon mesaj klè bay tout politisyen tradisyonèl ki konprann yo pral chita nan gwo otèl pou planifye plis mizè pèp sa a, n ap di yo se byen konte, mal kalkile. E n ap pwofite mesaj sa a pou n voye yon gwo kout chapo bay fanmi 3 polisye Vladimir Paraison voye al mouri Laboul sou pretèks se misyon ke yo te voye polisye yo al fè, epoutan se te djòb pa l yo t al fè. Kòm s on pakèt pa itil ki nan tèt peyi a, men kou gen peyi, n ap aranje nou pou n al pote plent pou moun sa yo al pase devan lajistis kòrèkteman. E yè lapolis pa t vle moun ki nan mizè yo, pa t vle moun k ap viv nan kras yo pran lari. Nou konnen fòs de lòd pa janm pou moun ki pi mal yo. Fòs de lòd se reprezantan boujwa santi l toujou reprezante nan tout peyi nan mond lan. E pwen estratejik nou, pou estrateji nou p ap bay estrateji nou, men n konnen pa twò lontan solèy la ap leve, e lè l ap leve, nou pa konn si se Dèlma 3 l ap leve, nou pa konn si se Petyonvil l ap leve, men l ap leve pa twò lontan. Nou bay vakabon trèv twòp. E chak lè nou ba yo trèv, yo jwe sou trèv nou an. E se youn nan rezon ki fè nou di, gon pakèt bagay ki konn rive deja, nou p ap kite yo rive. E pou dat popilasyon ap soufri, e pou l kontinye soufri avè nou. Kamarad la sot di l, moman delivrans lan prèske rive. Popilasyon ap soufri toujou. Popilasyon an pa gen dlo, lè pou ti dlo rantre nan geto yo, n ap kite ti dlo yo antre. Moun ki malad yo ap pase. Lè pou ti manje pase, pou ti malerèz yo al fè mache, y ap pase. Men pou n fè trèv, se lè Ariel Henry demisyone, n ap fè trèv. M te di sa dènyèman, nou pa pou vyolans e nou p ap janm pou vyolans. Nou pa pou vyolans e nou p ap janm pou vyolans. Nou denonse sa ak tout fòs nou e n ap di popilasyon ayisyèn nan, kòm nou frape yon ta de moun deja, resezi nou, moun sa yo sanble nou. E m pral di yon bagay ki fò, André Michel pa fè mal ke Martelly. Pito n frape Martelly, n frape Lamothe. Edmond Supplice Beauzile pi sanble nou ke moun sa yo. André Michel pi sanble nou ke moun sa yo. Rica pi sanble nou ke moun sa yo, menm ke yo fè anpil betiz. An ka ou PM Ariel Henry ta retounen sou desizyon l, n ap bay vag? Nou pa gen negosye pou n negosye a Ariel, kon sèl bagay ke demisyon. Kamarad Wayòm gon bagay li te di ki trè viral sou rezo a. Kamarad Wayòm di, kou nou met tèt nou anwo, moun ki anwo yo ap di ti tchoul yo a retire kò yo. Avan nou kòmanse, n ap koube nou byen ba devan memwa yon jèn gason ke lapolis tire nan Simon Pele pandan li ta pral chaje telefòn li. Dezyèm loreya Lwès la pou egzamen filo, lapolis tire l e menm brile l. E nou wè minis edikasyon nasyonal la pa menm fè yon tweet pou l denonse sa. E sa montre nou nou annafè avèk yon pouvwa sanginè, yon pouvwa ki montre pa gen okenn avni pou jenès la ann Ayiti. Mesaj n ap voye bay tout katye popilè yo. Kesyon nèg yo vini avèk yon sèten de kouvrefe pou yo entimide nou an pa pran ladann. Se youn nan rezon yè lè Site Solèy ap pran lari, nou te deside sòti nan lè 3 katrè pou nou te ka tou fè lè a kouvrefe sa, pou nou te voye yon sinyal pou nou moutre nèg yo nou pap pran nan entimidasyon yo a. Epi nèg ki lidè zòn yo, tout katye popilè nèt, mesye moman an pa mande pou n ap batay antre nou. Moman an mande pou nou fè koud a koud pou nou vin ede pèp la nan sa l ye la. Paske kèlkeswa jan nou te ka santi n ap viv, si n panse n ap viv byen, e sa k gen la, pitit pitit nou pral peye l pi devan. E n ap felisite de lidè de baz ki kòmanse pran responsablite yo, ki di fòk yo vin jwenn avèk popilasyon an nan wout, nou felisite yo. E lòt yo ki poko konprann, ki poko pran konsyans tou, batay la bonè toujou. N ap tann yo. Kesyon lari an, nou menm nou pa gen pou n oryante pèp la kisa l gen pou l fè. Se pèp la, si pèp la di se dechoukay, dechoukay. Pèp la di, olye l mouri mò bal, olye l mouri grangou l pito al mouri mò bal nan lari an. Sa vle di yo p ap rantre, y ap kontinye envesti lari a jiskaske yo dechouke sèten Ariel Henry sa. E se si, menm lè Ariel Henry ta desann gaz la nan pri l te ye a, nou p ap negosye a Ariel ankò, fòk Ariel kite pouvwa a. Ale! Erezman, pèp Site Solèy bay leton. Yè yo pran lari an, malerezman yo bloke yo depi sou wout ayewopò. E, m p ap di pèp Site Solèy non, popilasyon kòmanse wè aklè. Moun klas mwayèn yo, se pa yo menm ki pwoblèm nan. Se si, lè m t ap gade rezo sosyo, m te wè yo kòmanse rive vrè kote yo. Yo kòmanse rive sou bank yo. Yo kòmanse rive sou mas ekonomik ki kenbe nou, k ap tòtire nou depi apre, depi 200, depi plis ke 200 zan. Nou felisite pèp la, n ap kenbe bò kote yo. Toutotan ke yo di nou lari, n ap pran lari. Epi n ap tou anonse tou, semèn sa k pral vin la, pèp la ap kenbe lari an, kèlkeswa jan sa ye a, nou menm nou tande gen kouvrefe, nou pa konn kouvrefe si se pou yo kontinye piye oubyen tiye pèp la, nou menm nou pa konnen. Popilasyon an li menm, li detèmine pou l pran lari an, epi pou l kontinye mete mizangad bay yon seri de politisyen ki kòmanse di yo gentan jwenn konsansis, men malerezman konsansis sa n tande, konsansis yo jwenn nan, e san popilasyon an, san pèp la k nan lari an, san ansyen prizonye politik yo, n ap di yo se byen konte mal kalkile. Nou menm nou detèmine, nou kenbe pozisyon nou ansanm avèk popilasyon an, nou p ap janm bese lèbwa toutotan ke Ariel pa derasinen epi pou nou vini avèk yon gouvènman de ripti, pou nou mete yon ripti tou avèk sistèm sa k gen la. Mèsi laprès. Jodi a yon lòt fwa ankò, jodi a yon lòt fwa ankò, nou salye tout katye popilè yo, tout baz, tout blòk, tout raje ki konnen yo wè nesesite pou yo batay. Pou. pou nou retire tèt nou nan sitiyasyon kote nou ye a jodi a. Jodi a n ap di kisa? Jodi a n ap di, jodi a se pa Moïse ki mete nou nan lari. Se pa Youri ki mete nou nan lari. Se pa ansanm de lidè politik yo mete nou nan lari jodi a. Jodi a se popilasyon ayisyèn nan menm ki deside envesti lari a pou yo di avèk ansanm de boujwa, ansanm de kowonpi, ansanm de nèg ki pran peyi sa an otaj yo, pou yo di yo, pandan tout tan, pandan tout tan yo te kenbe peyi sa an otaj la, fwa sa nou di yo, nou menm popilasyon ayisyèn nan, nou pa ka viv konsa ankò. Paske nou pa ka viv nan katye popilè yo san dlo potab. Nou pa ka viv nan katye popilè yo san sant sante. Nou pa ka viv nan katye popilè yo san nou pa gen manje pou nou manje, san nou pa gen yon bon enfrastrikti lekòl. E sa k fè jodi a, n ap di popilasyon an, batay la kout, men l long. Lè n di batay la kout e l long, nou gen jan pou nou fè batay la, pou n ateri e pou nou rive kote n dwe rive a. E pou n rive kote n dwe rive a, nou dwe mobilize plis toujou. E se sa n ap di tout popilasyon an jodi a, se kenbe lari a pi tay, kenbe lari a pi plis toujou, paske jou delivrans lan, moman delivrans lan prèske rive. Paske pou l rive pa ka rive san nou, fò l rive avèk nou tout. E sa fè nou di, e sa fè nou di, ak tout vakabon ak sanzave ki pran ki pran plezi al chita nan otèl, nan restoran, nan tout kote anndan anbasad pou yo negosye mizè popilasyon, n ap di yo kèlkeswa kote yo reyini anndan peyi sa a, nou menm pèp ayisyen nou pral kraze l. Nou menm pèp ayisyen an nou pral kraze l paske nou pa bay okenn vakabon, okenn sanzave negosye pou nou. Paske se nou k nan lari a, se nou k nan mizè a, se nou k nan sitiyasyon difisil la, e nou k pa ka manje, pa ka bwè a, jodi a, tout sa k ap fèt, a kèlkeswa l ap fèt avèk Core Group, l ap fèt anbasad amerikèn, l ap fèt kèlkeswa kote l ap fèt la, fòk nou menm, se nou pou yo deside avni nou, nou pa ba okenn vakabon, okenn sanzave deside avni nou pou nou. Se sa k n ap di popilasyon Site Solèy la, kenbe fèm. Bèlè, kenbe fèm. E Lasalin, Tokyo, Fò Touwon, tout katye popilè yo an jeneral, kenbe fèm paske jounen delivrans lan li prèske rive. Politik yo, nou di nou pap pran nan pwovokasyon pèsòn. N ap kenbe fèm, n ap kenbe liy nou pou n mennen pèp ayisyen kote li vle ale a ki se nan wout chanjman an. E n ap lanse yon mesaj klè bay tout politisyen tradisyonèl ki konprann yo pral chita nan gwo otèl pou planifye plis mizè pèp sa a, n ap di yo se byen konte, mal kalkile. E n ap pwofite mesaj sa a pou n voye yon gwo kout chapo bay fanmi 3 polisye Vladimir Paraison voye al mouri Laboul sou pretèks se misyon ke yo te voye polisye yo al fè epoutan se te djòb pa l yo t al fè. Kòm s on pakèt pa itil ki nan tèt peyi a, men kou gen peyi n ap aranje nou pou n al pote plent pou moun sa yo al pase devan lajistis.